Kisa? Ou te di m tcheke machin nan online. Mwen jwenn yon machin nan auction la, si w wè l w ap renmen l. Ki bagay? Yon Mercedes Benz. Ah, li pa bon! Men Daddy, ou poko menm wè machin nan menm ou gentan ap ba l non. Li pa bon! Li pa bon m di w. I love you chéri. I love you daddy. M renmen w tou wi. Ou konn ki koulè li ye? Koulè prefere w. Wouj. Koulè wouj? Ki koulè w chwazi la a? Wi manman limenna, tou limen, se wouj la pou ta chwazi vre. Enben cheri, si w kapab, kounye a la m ka just voye l ba ou epi w ap achte l pou mwen. Ou pa konn premye metye m se mekanisyen? M pa t janm di w sa? Hein, yeah. Wè m tèlman fò, bon m pa menm wè machin nan pou m di w li pa bon. Bon, ou gen yon bèl fanm konsa lanmou, ou pa ka achte yon ti machin konsa ba li? Bon, m te ka achte l pou ou vre, pa gen pwoblèm. You know I renmn you. Ou konnen m renmen w, hein. Wi, enben.